Jodi a m pote yon videyo ki vrèman fasil pou nou, yon videyo pratik. Kote ke m pral pwofite montre nou kòman pou nou ka fè, pou nou kapab, si nou ka voye yon link bay yon moun, men nou bezwen plizyè link ansanm bay yon moun, men n ap voye l par le biais d'un seul link. Ebyen, paj sa ke m pral montre nou kòman pou nou itilize a, li rele Linktree. Sa vle di m pa pale angle, m kapab di se yon arbre kote gen link ladan, oubyen yon árbol de enlace. E nou pral antre nan paj prensipal la. Pa egzanp, lè nou antre ladan, li di nou konsa ke se pa yon aplikasyon nou n ap telechaje, ni download, se just yon paj web ke n ap antre sou li. Kounye a, si pa egzanp nou bezwen enskri ladan, li di get start for free, sa vle di pou nou kòmanse l gratisman. Lè nou chwazi, l ap pral mande, men kisa l pral mande nou. Li pral mande nou email, li pral mande nou username, li pral mande nou password, li pral mande nou pou nou repete password la. Pa egzanp, ki enpòtans sa genyen pou yon moun ki itilize aplikasyon sa? Nou konnen aktyèlman aplikasyon, biznis k ap fè aktyalite nan moman, li rele pa egzanp TLC, kote ke nou kapab gen pwòp biznis pa nou online. Pa egzanp, m pral antre nan biznis pa m nan, ki se TLC. E m ekri TLC. M ekri username mwen, e password mwen. Kote ke la m gen paj biznis mwen an. Kounye a, si pa egzanp m bezwen voye yon moun swa pou al achte sou paj la, m ta oblije voye link lan bay moun nan, vini la nan opsyon sa. M ta oblije vini la, ba nan opsyon sa pou m kapab voye link lan bay moun nan, nou wè net la, ti jan nan. Kounye a pou m voye link lan bay moun nan, pou moun nan li menm, li antre sou paj la. Epi swa si moun nan pral achte kòm kliyan, oubyen moun nan, pa egzanp, si moun nan pral achte kòm kliyan, m ta pral voye conviértete como cliente preferido oubyen conviértete como de un cambiador de vida, si moun nan li menm, li ap antre kòm distribitè. Olye ke m bezwen voye chak link sa yo separeman, e m pral montre nou aplikasyon sa kote ke li pral montre moun nan kòman pou moun nan fè yon sèl link pou evite tout bagay sa yo. Sèlman merite yon ti, pa egzanp, ou antre email ou, ou antre modpas ou, epi ou antre, ou konfime modpas la. Yon fwa ke ou antre email la, ou antre username, modpas la, l ap voye yon email ba ou. M pral montre nou kote li te voye email la ban mwen, kote ke li te konfime m li. Yon fwa ke li voye email sa ban mwen, nou pral chache email la. Kounye a, li pral mande pou m kapab aksepte oubyen aktive kont lan. M gen plizyè email ouvè, eskize m. Kounye a ke n ap pral jwenn email sa. Premyèman, mande pou pral mande pou l verifye email la. Verifye email la. Se email sa te ba nou pou nou te verifye l. Nou chwazi opsyon an vè la, nou p ap chwazi paske nou gentan fè l deja. Kounye a ke nou fin, yon fwa ke nou chwazi link sa, e kounye a li vin, nou vin antre sou paj la. Nou vin antre sou paj la kote ke, e nou pral chwazi, nou pral antre sou kont nou an. Nou pral antre sou kont nou. Lè nou antre sou kont mwen, n ap wè kont mwen an gentan konfigire, paske m gentan gen tout enfòmasyon yo deja. N ap antre avèk username, password nou te kreye a. Kounye a n ap wè fò w met yon foto sou paj la. Fò w met yon foto, epi w ap wè link ou pral bay moun nan. Link ou pral bay moun nan ki se yon link rezime de tout link ke w ap bezwen yo. N ap fè yon ti aktyalize pou ki paj la monte. Ok, nou wè ke men kòman l parèt. Men tout link ke yo mete sou paj la. Nou konnen ke kòm m fè pati de konpayi TLC a, m mete yon link ki se Kit Solution, m mete yon link ki se Channel 1000 Families. Si m ap pale yon moun de biznis ki pale angle, m mete yon link, e mete link WhatsApp pa m, epi m mete link si moun nan bezwen enskri anba m, link Channel Ana Cantera si moun nan pale espanyòl, link Dose Motivation si moun nan pale kreyòl, link pou moun nan al achte anba m. Men kòman link lan parèt, men kòman sa e kòman pou m konfigire link lan. Yon fwa ke m fin konfigire pwogram nan, fin konfigire l, fò m mete foto, tout bagay. Epi antre non m konplè. Kounye a m dwe, m fin, m ka konfigire la, m ka konfigire aparans, aparans pa egzanp, gen de kèk aparans ou ka mete, fò w achte l. Lè sa di, fò w achte l. Men piske se yon vèsyon gratis ke n ap itilize, nou pa bezwen twò konplike lavi nou. Kounye a fè ke nou fin la met, nou ka mete yon foto, foto, nou ka efase foto a tou. Sa ki enpòtan se link la, link yo, link yo nou pral konfigire yo. Nou dwe gen swa antre sou yon paj deja kote ke nou gen link lan, nou annik vin la. E si n ap ajoute yon nouvo link, nou vini la. Nou chwazi tit link lan, pa egzanp, mwen va mete fim, fim ayisyen. Fim ayisyen, e si m gon paj ki bay fim ayisyen, m antre sou Google, m antre sou kenenpòt nan telechajè, m antre sou paj la, epi m jwenn link lan, epi m lage link lan la. Men piske m pa bezwen pyès link nan moman, m sèlman efase l, delete. Kounye a m toujou rete a menm link mwen. Kounye a m ta anvi konnen, nou bezwen, nou pral wè kòman link sa ye. Lè m antre sou li, lè yon moun antre sou li, kisa moun nan pral wè. M te anrejistre sou WhatsApp la, m pral vini sou WhatsApp mwen la. M vini la. M prale sou link lan. Men link mwen. Link sa e username di men kòman li ye. Lè ke yon moun antre sou link sa, moun nan jwenn yon paj kote ke moun nan ka chache plizyè enfòmasyon. Pa egzanp, si moun nan bezwen konnen kòman pou l enskri anba m, moun nan vin la, mete l enskri, souscribir e subscribe. Pou si moun nan pale anglè, fransè, anglè, kreyòl avèk espanyòl. Tout moun ki pale fransè, majorite moun ki pale fransè, se ayisyen, yo pale espanyòl tou. Yo pa, majorite ki pale ayisyen, yo pale kreyòl, yo pale fransè, pa egzanp, m pa bezwen mete, m te ka mete fransè, men enskri li sanble avèk fransè, enskri. M gen Ana Cantera Channel, sa vle di m gen link, tout link sa yo. M klike sou youn, li p ap pa bon. Si pa egzanp, si m bezwen antre sou dòz motivasyon an, nou konn tout sa k nan dòz motivasyon an deja. Depi m klike sou dòz motivasyon, l ap ban m chanèl Vanessa Jean Baptiste, ki se, eskize m, ki se kreyatè, fondatè Dòz Motivasyon. Sa vle di la n ap jwenn tout videyo ki gen rapò avèk dòz motivasyon. Sa vle di la, si m bezwen pale de Solution Kit, Solution Kit la se yon nonb de pwodui ki gen Nutra Bros, ki gen te a ladan, li gen Resolution. Kounye a, si moun nan fè acha, wè imedyatman n ap wè foto m parèt, men foto m parèt, foto biznis lan. Sa vle di link, men link lan. Si n ap chwazi la, n ap wè link lan k parèt la, a tout kòd ladan. Sa vle di, m tounen la ankò. Si moun nan se bezwen ekri m sou WhatsApp, vini la. Imedyatman l ap ouvri WhatsApp, continue la chat, wè. Menm WhatsApp pa m ouvri sou WhatsApp pa m ankò. Sa vle di vrèman pratik. Sou link lan ankò, si m bezwen ale nan chanèl Mil Family. Imedyatman l ban m chanèl Mil Family. Wè. Vrèman pratik, sètadi m pa bezwen voye plizyè link bay moun nan. Yon sèl link m voye bay moun nan, epi moun nan gen aksè a tout tip de link m vle voye ba li. Li vrèman, vrèman, vrèman pratik. E m swete ke enfòmasyon sa yo li vrèman la itil nou. Pa bliye ke chanèl sa ke nou jwenn videyo sa sou li a, pa bliye abone avèk chanèl la epi pou nou kapab jwenn toujou, nou kap toujou jwenn bèl videyo kote ke kap ede nou amelyore de jou an jou e kapasite nou nan itilizasyon swa telefòn selilè nou oubyen òdinatè. Nou ka itilize pwogram sa sou telefòn, sou òdinatè, paske se sou paj wèb, se net ou bezwen sèlman pou itilize l. Mèsi.